Kòman nou ye? Byenvini sou chanèl sa, chanèl pa w la ki se Darvens Trader. Donk non pa m se Darvens, donk mwen se yon trader k ap evolye nan trading. E se pou sa m kreye chanèl sa pou m kapab ede nou pou n ka vin yon trader tou, pou n kapab aprann trade, pou n sispann pran kou nan men ti bann a pye yo. Ok? Donk se poutèt sa, abone avèk chanèl la depi kounya pou pa pèdi e videyo ke nou pral lage yo, kou nou pral fè an kreyòl pou kapab byen konprann trading nan. Ok? Abone kounya pou pa pèdi videyo sa yo. N ap kite link WhatsApp la pou ou avèk Telegram nan nan deskripsyon an pou kapab antre tou, pou kapab fè pati fanmi an. Ok? Ann antre nan videyo a byen rapid. Nan videyo jodi a, jan nou wè a, nou pral pale w de CQR, ok? CQR ke yo fè konnen ki tounen. Pandan se tan, gen bagay ki kache dèyè CQR sa ke nou pa konnen. Se sa k fè fòk nou gade videyo a jiska lafen pou m kapab ba nou tout detay epi nou menm n a pran yon desizyon alafen. Ok guys, donk sa se platfòm nan CQR aplikasyon. Donk e mwen sa m te genyen an, sa ki te la deja, mwen te retire l sou telefòn nan. Ok, donk bagay sa ap fè la une, donk mwen deside retelechaje l pou m kapab gen kontwòl li epi pou m kapab di nou jan sa ye. Ok, ann rantre ladan l touswit. Sa se nouvo CQR la. Ok. Gen bagay ki kache dèyè CQR sa a e n ap sezi wè kiyès ki dèyè l. Donk gade videyo a jiska lafen epi n ap bay opinyon pa nou aprè. Men platfòm nan se menm jan avèk lòt CQR ki te la deja. E lè m al eseye konekte sou li avèk nimewo telefòn mwen ke m te kreye kont la. E ann gade pou n wè kisa y ap di m. Men mwen mete modpas la epi mwen klike sou login. Ok, wè sa yo di m? Yo di m pou m rantre 8 number. Bon, a nimewo telefòn m te antre l, kounye a y ap di m antre 8 number. Hein? Wè sa yo di m? Sa vle di m pa ka konekte sou kont ke m te genyen an, paske sa se yon lòt vèsyon ke l ye, ki pa menm CQR la vre. E sa k fè, ret gade videyo a, paske gen sipriz pou nou, pou n wè kiyès ki kache dèyè platfòm sa, guys. Paske nou gentan fè rechèch sou li. Donk, e fòk nou gade l pou m ka ba nou plis detay. Wè, li pa ka konekte. Bon, petèt twòp bagay. Yo di w pa email pou yo bagay. Ah, twòp bagay. Ok, guys. Ret gade videyo a pou n ba w plis detay de sa. Pou evite w pran nan scam. Aprè ke mwen fin pase sou aplikasyon pou m wè jan sa ye, mwen deside antre sou Google pou m wè kisa Google ap di m. Lè m antre sou Google, nou kapab ekri CQR, m te tou gen la, m te ekri l deja, CQR, cqr.com. Lè m klike sou li, nou menm n ap ekri l. Lè m klike sou li, e men l parèt la, CQR, cqr.com. M klike sou li. E men kisa l di m. Donk, CQR la te kreye sou yon sit ki rele GoDaddy. Ok, se sou li yo, moun ki te kreye kont CQR, platfòm CQR la te achte non domèn sa a. E pou l te kreye CQR, CQR, jan n ap gade a la, men sa l di. Sou GoDaddy, l pa an fonksyon. GoDaddy mete l la pou moun ki vle l. Men ou menm si w bezwen l la, w kapab kontakte yo la epi y ap ba ou l. Ok? Sa vle di, e CQR k ap sikile a la, se pa, se yon lòt CQR. E n ap sezi wè kiyès ki dèyè CQR sa. Se sa k fè fò nou gade videyo a jiska lafen pou n kapab wè kiyès ki dèyè CQR sa ki fèk vini an, guys. Ok, wè lè m klike sou GoDaddy, jan m di nou an la, e lè m klike sou sit la la, li pa an fonksyon. Sa vle di l disponib. Ann tounen dèyè. E CQR ki fèk vini an, se 3 CQR li ye. Premye CQR la, se te 2 sou sa m sot rantre a la. Donk, sa ki fèk vini an, se 3 CQR. Ban m ajoute lòt CQR la pou nou, CQR, CQR, 3 fwa. Wè, CQR, CQR, cqr.com. Se li ki vini an la. Se pa CQR ki te la avan. Sa se yon lòt CQR. E n ap wè kiyès ki dèyè dezyèm CQR sa. Men ni, men ni. Menm bagay la. Sèlman se yon CQR yo ajoute anplis pou konfonn nou. Yon moun ki p ap wè, e pa tout moun k ap wè sa, e sa k fè m gentan fè videyo a pou nou. Pou nou kapab wè sa, paske. Mwen menm mwen veye tout ti detay, sa k fè li enpòtan ret konekte avè nou nenpòt sa ki genyen pou nou fè w konnen. Ann antre sou 3 CQR sa yo, CQR, CQR, CQR. Lè n antre sou CQR, CQR, CQR ki 3 fwa, men sa l ba nou. Yo pa ba nou kote pou nou kreye kont la, yo pa ba nou kote pou nou anrejistre, pou nou konekte, ou wè li, men e radòt, yon seri de imaj, bagay sa yo. Ou deja wè, se pa yon bon pwofesyonèl k ap travay vrèman tou. Wè, ale. Ok, lè n ale nan 3 ti ba sa yo, yo ba w yon, yo ba w aksè pou telechaje aplikasyon ke m te montre nou nan kòmansman videyo a. Ok, si n pa kapab tou, m nan ekri nan gwoup la, m ka voye e m ka voye l pou nou, epi nou n ap sèlman telechaje l. Men ni, nou ka telechaje aplikasyon la, nou desann anba, nou download li. Ok, ok. Sa k pi enpòtan an pou n kapab wè kiyès ki dèyè platfòm sa a, se ladann nou prale, se li ke m bezwen montre nou. Ann ale pou n kapab wè kiyès ki dèyè platfòm sa a, èske platfòm sa a se pa yon anak oubyen si se yon anak oubyen si se yon vrè platfòm. Ann ale. Gen yon seri de sit ki la pou detekte lè yon platfòm fake, lè yon platfòm anak, lè yon platfòm estafa oubyen scam. Ann ale. Nou gen sit sa a ki se Scamdoc, wè li. Ok, avi CQR, CQR.com. N ap monte, n ap klike sou sit sa a ki pral ba nou tout detay de CQR, CQR, CQR sa a ki 3 fwa. Ok, l ap mache, ann tann li. E ap tcheke pou wè si sit sa a, ok. Ap verifye. Ok, koneksyon sur, ok, ok, Scamdoc. Ok, nou menm tou nou ka fè pwòp rechèch nou, monte sou Google, tape CQR, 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 l ap tou monte. N ap wè Scamdoc la monte, k ap di nou, k ap evalye sit la pou nou, k ap di nou kòman l ye. Ok, men konbyen konfyans yo fè sit sa? 1%. Ok, 1%, pa menm 10%, pa menm 15%, 1%. Ok, CQR, CQR sa. Lè n desann pi ba, ok, score de confiance très faible. Ok. E yo di yon un protocole de sécurité, blablabla, a été détecté sur ce site internet, blablabla. Nou menm n a monte, si nou vle prèv tou, n a monte sou sit sa e pou n kapab wè jan sa ye. Lè nou desann pi ba, Enfòmasyon detaye. Y ap ban nou tout enfòmasyon yo la a ki byen detaye sou CQR, CQR, CQR pwen kòm. 3 CQR, lòt la se te 2 CQR. Ki lè l te kreye? Date de création du nom de domaine. Li kreye 25 avril 2023. Sa vle di lòt jou la, jodi a 28, sa gen 3 jou depi yo kreye platfòm sa. Ki lè l ap ekspire? L ap ekspire 25 avril 2024. Sa vle di yo pran yon kontra 1 an. Pandan se tan yo p ap fè 1 an vre. Yo p ap fè 1 an vre. Ok, nom du propriétaire. Ou pa jwenn kiyès ki mèt li. Ou pa jwenn, yo pa mete non yo, yo pa mete adrès postal yo. Yo sèlman mete, yo pa mete nimewo telefòn yo. Yo sèlman mete, yo kreye email, yo kreye l avèk yon email kanmenm, y ap mete yon email. Men sa m t ap di nou. Peyi, men ki peyi platfòm sa a, moun ki sou platfòm sa a, ki kreye platfòm sa a, men ki peyi. Ok, men ni Ayiti, lakay nou. Ok. E rat pay k ap manje, m pa konnen jan yo di mo a. A di, e menm Ayisyen ankò la a ki bezwen vin brase nou, kale je nou. Ok. Men ni guys, jan n ap gade a la a. Nou kapab bay opinyon nou sou Scamdoc. Donk se videyo sa m te pote pou nou ki te vrèman enpòtan pou nou te kapab wè kiyès ki kache dèyè platfòm sa ki fèk vini an la, ki gen 3 jou depi l kreye. CQR, CQR, CQR. Se yon Ayisyen oubyen plizyè Ayisyen ki met tèt yo ansanm, dè enfòmatisyen ki vrèman entèlijan nan domèn sa yo, teknoloji, epi yo envante yon platfòm la, epi pou yo vin brase nou tou, paske yo konnen ke nou te gen lanmou pou CQR, epi yo di, a bon, ban m kreye CQR sa a, petèt Ayisyen yo gen dwa pa remake sa. Yo pouse yon CQR nan tyèl ankò, epi yo pote l ba nou, guys. Mwen menm m la pou m fè rechèch pou nou, e pou n pa tonbe nan pyèj. Donk, sa ka rive, yo kreye platfòm nan li bon, lè m di l bon, a ka rive ke li peye, men pral mande fò w reenvesti, men ba, kòb ou te envesti deja l pèdi nan lòt secure la. Sa se yon lòt secure, pou fè lajan ladann la, se yon lòt envestisman ou pral fè. Ok guys. Donk, se te enpòtan m te pote videyo sa pou pa bliye pataje videyo a avèk tout zanmi w ki te pèdi kòb nan CQR. Pataje l avèk yo. Ok, pou yo evite pran nan fake sa. Si w pako abone a chanèl la, fè sa kounya avan w soti nan videyo a, paske nou gen bagay pou ou ke nou pral pote pou ou byento, k ap ede w anpil, anpil, anpil pou chanje lavi w, ki se trading, ki pa yon bagay ki fasil, men ki pa difisil tou si w aplike tout sa yo mande yo. Ok, se sa k fè abone pou lè m lage yon lòt videyo pou n kapab wè l. Aktive notifikasyon ti klòch la. Ok guys. Se te sa nan videyo jodi a. M ale, n ap wè nan yon lòt videyo.